N ap esplike bagay, m ap esplike bagay sèye la menm. Kòmsi di misye ale li pran fi mwen, l ap di fi mwen kareman l milyonè, san m pa t konnen la, m vin dekouvri misye kounye a m nan leta avè l la, e bagay sa a k ap regle la, nan moman yo la. Dòfini m se yon kòmandan palè nasyonal nan komin Benè a. Misye pa ka vin fè m bagay sa, misye ale pran fi mwen, l ap may fè kòb a yo voye bay sè l lòt bò, lòt bò Nouyòk, frè l, manman l, ou konprann, epi lòt dyaspora k antre an Ayiti, epi l vann fi m nan avè yo, misye ap mache vann fi m nan, fè lajan, lwe fi m nan, tout bagay sa yo. Alye, misye jwenn fi m nan nan pòch mwen. Li pran l. Ou konprann, misye jwenn fi m nan nan pòch mwen, li pran l. Nan, misye ap plede fè kòb avèk fi m nan la. Nan, misye ap plede fè kòb ak On fi m ou jwe. On fi m mwen jwe. Misye ap plede fè kòb avèk li la. Kan misye ap di m li gen sè l avoka, e li gen sè l, li gen avoka, bagay, sesi, sela, ou l gen 3 avoka. Sa w ap fè? W ap fè plent pou misye? M ap fè plent pou misye. Kounye a m nan leta misye la pou m fè plent pou misye. Pou misye remèt ou tout kòb li fè nan fi m yo, paske se ou ki jwe fi m nan. Mwen di misye.